Sa m ka di de boug la, se konsa m rele l, ou konprann? So, sa ki fè kòmsi lè m a misye m santi m plis an sekirite, kòmsi m wè kòmsi sa se papa m, se tolerans misye genyen, paske mwen m pa yon moun ki fasil a jere, pa mwen sèlman, majorite nèg Barikad yo pa moun yo fasil a jere. So, misye eseye mete l nan po nou chak, epi l aprann tolere nou, l aprann konnen nou. So, epi li viv avè nou, epi lè pou l rale zòrèy nou, tou l rale zòrèy nou. Sa m renmen kay misye se aprann tolere moun epi respekte moun jan li ye. Se yon nèg ki toujou prè pou l batay, lè l ap batay, li p ap batay pou l kouri kite w nan. Ou te konn wè, lè w te timoun ou konn sòti yon patnè pa di a nan goumen la, epi pa nèg, gon lòt patnè k avè w la la, pou l ta pran pou l kouri kite w, bon misye p ap kouri kite w, misye la nan tout moman yo, kit li bon, kit li pa bon. So, misye, jan l mennen ekip lan, tout wout li bay ekip lan se wout ki pou mennen nou avèk siksè yo. So, se sa fè mwen menm m p ap ba w manti, misye se moun ideyal nou te bezwen an.